jwenn yon gason ki rele gason. Nèg la tèlman pran swen m byen, bon m gen enpresyon nèg sa se nan syèl. Se nan syèl li pral sot tonbe plip, li sot tonbe atè. Ah! Hey! Pitit lè m di w m alèz la, m manje sa m vle, m fè sa m vle, m achte rad m vle. Nèg la ban m, ata menm kat de kredi li lage nan men m, li ban m pou m achte sa m vle sou li, m fè sa m, wouch pitit, m santi m, anfen, sa fè lontan m t ap chèche nèg sa. Ouff! Non, m benyen avèk anpil dlo beni vre. Wouch, yon sèl bagay ki ban m pwoblèm, pitit, nèg la vrèman bon, yon sèl bagay ki ban m pwoblèm, se sof ke mwen menm, M te toujou reve pou m pa pran nèg a pitit mwen. But m reziye m paske nèg la gen lajan. Nèg la gen lajan m oblije aksepte li ansanm avèk pitit la. Men kòmsi sa vrèman, m santi m pa ka viv avèk nèg ki gen pitit la. Mwen m pa renmen timoun nan menm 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 menm. A ma chère, mwen menm m pa renmen, m pa renmen pran nèg avèk pitit. M pa renmen timoun. Ah! Talè wi, m sa fon ti dlo. Ale! Kot ti gason sa yo? Granma sa pou vin fè bouch mwen. Ale! Wi. Wi pitit talè wi. Dat sa, sa w t ap fè la? Al pran ti dlo mwen m bwè. Ok. Wi pitit. Ti gason an k ap fè tèt mwen gwo pitit mesye a. Timoun nan, ou mèt bay mwen timoun nan nenpòt 50 rèl ou menm. Timoun nan rete la, li pa janm vin jwenn ou. Se poutèt sa m pa renmen pran nèg avèk pitit. Timoun mwen, kote m ka nan ap pede pale toutan pou m ap fè kòlè. Pote dlo a ban mwen non ti gason. Wi, tann. Wi pitit, peyi la gentan gate sanm pa dat non ti gason pote yon ti dlo pou mwen. Ah, mwen m solèy, mwen ap leve yon lè m ap fè manman, m ap fè misye voye bay manman l. Pa ka nan bagay konsa mwen menm. Ah, pitit, m santi ti gason ban m gwo tèt. Arive yon lè m ap fè papa l voye l bay manman l paske mwen menm m bezwen kay mwen pou m lib pou m viv avèk mari m sèl. Kote m gen tan pou ti jèn timoun tankou m ap vin bay pou vin fè tansyon pou fè sik. Wi, manmi. Talè pitit. Talè m ap rele w pitit, talè. Kiyès w ap vin rele manmi an? Ou wè m, talè, ban m di w yon bagay byen. Ou wè m sanble m ka manman w? Jèn timoun tankou m, gade m byen pou w wè, gade m. Gade m pou w wè èske m sanble m ka manman w. W ap vin di m konsa men men dlo a wi manmi. Konbyen fwa m di w sa piga w rele m manmi paske m pa manman w, ni m pa ka fè w, oke? Ou wè m sanble ka manman w? Hein? Konbyen fwa m di w konsa piga w rele m manman? M pa konprann, tèt ou an kalbas li fèt, li pa gen anyen k ladann ki bon? Hein? Ban m, ban m, ban mwen. Avanse la, avanse la, avanse la, avanse la. Ou wè m ap di w sa jounen jodi a. Ou wè? Ouvè fèy zòrèy ou byen pou w ka tande. Retire men w nan figi w m ap pale ansanm avè w. Ou wè jounèlman ou ta oze w rele m manman nan kay isi an, ou wè tout mi sa yo m ap fè, m ap fè tèt ou koute tout! Avanse la, avanse la, avanse la. Ban m di w yon bagay. Ou èske w te lave veso w deja? M wè bole sa santi di. Bole a santi di ou pa menm lave veso ou vin ou pote yon dlo ban mwen. Avanse m ap pale avè w. Avanse la m ap pale avè w. Ou pote yon dlo ban mwen men gode a. Pran sant pou wè men. Pran sant. Èske w lave veso deja? Epi ou pote dlo, ou pote dlo ban mwen nan yon gode? Kisa yo di w m ye? Mache al pase isi. Mache. Isi pou pase isi. Al lave veso mwen rapid. Mache, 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 mache. Vin lave veso. Vin, vin, vin. Avanse, avanse. Avanse, vin lave veso. Rapid, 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 vit. Mwen ap kriye. Mwen ta pral chita pou m lave yo pou ou. On pakèt bann veso rete sal atè a la. M di pran ti tak dlo mwen pou m bwè dlo ou gode santi di ban mwen. Hein? Fè vit, fè vit, fè vit lave veso ban mwen. Ok? Oh Bondye, kisa m ap fè? sanble m rele l manmi. Kòmsi jèn timoun tankou m. Manman sa dlo fou. Lè jèn timoun tankou m ka fè l. Lè fini, pa bliye pou vin pase wòb la tande. M wè w fin lage dlo w la atè a. M wè ou genlè konnen mwen k pral pase wòb la pou ou. Mwen sou. Kèt talè, an m al kouri retire ajan de sou yo. Ale, ale, e, e, men pa. Papa w ap vini. W ap sove malè. Ou tande sa m di w la? Sove malè di papa w konsa m tou wè w la rive sou w ap vini ansanm avè m tande. Pi gwo di papa w m te ba w la rive. Èske w tande sa m di w la? Hein? Ok. Dezyèmman, w ap tout sa m di papa w? Di wi ou te fè m yo vre. Èske w tande? Èske w tande? Ok, kouri ale. Mache, mache, mache. Hey. Chéri. Kòman w ye chéri? Anfòm. Kòman jounen an te ye baby? Anfòm chéri, m pa di w anpil baby. Kòman se jounen? M konnen. Konsi konsa. Ou bèl wi baby. Mèsi chéri. Se sa mwen renmen paske ou pa janm pa bèl. Ou toujou fre. Wi m toujou bèl men m gen pwoblèm k ap domine m. Sa k pase w chéri? M vrèman fatige. Avan menm ke m ba w manje cheri, jodi a m pase yon trè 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 movèz jounen. Sa w tande, ou malad? M pa malad non, franchman pito m te malad. Paske mwen m te di w, m te di ke wè anvan w antre anndan, fò m di w sa depi nan pa pòt la. Sa k pase cheri a? A kesyon de ale. Imajine w, depi maten ti gason an fè m pale. Chak lè m rele l li pa vle reponn mwen. Lè m pale avè l li di m o m pa manman l. Piga m oze pou m pale ansanm avè l paske m pa ka fè l. O manman l pi bèl pase m, manman l gen pi bèl fòm pase m, manman l gen pi bèl cheve pase m, manman l dis, manman l dat, manman l sesi, manman l sela. Ale di tout bagay sa yo? Manman ou panse sa ap fè m byen? Èske w panse sa ap fè m byen? Kisa m ap fè ti gason sa mesye? Paske mwen menm si pou m viv byen ansanm avè w m p ap ka nan yon bagay konsa. Imajine w pou yon timoun kanpe nan figi m pou l ap derespekte yon granmoun konsa. Non sa pa fè sans. Timoun nan pa, m di, m di ale pou yon ti tak dlo mwen, l di m o l pa kapab paske m pa manman l. Li gade m depi nan pwent zòtèy rive nan très cheve m. Li di m konsa, o manman l pi bèl pase m, èske l ka fè ti bòl mwen pou l ap pran dlo pote ban mwen? Imajine w. Mwen m pa ka nan bagay konsa. Cheri. M pa ka nan bagay konsa. Mwen di w bebe. M pral rele l m pale avè l bebe. Ah cheri mwen menm toutan toutan yon sèl bagay avèk yon timoun m gen 8 jou isit la toutan yon sèl bagay mwen m pa ka nan bagay konsa. Pa fè sa bebe, pa fè sa. Ok, m pral rele l. M pral rele l e pou m pale avè l. Si w pa klase l mwen menm, ou wè si w pa klase l, m p ap rete non, m prale, m prale. Kounye a la m pral rele l. Jezi. Men rele l non. Ale! Bagay sa banm tèt fè mal. Ale! Alejandro! Oh, dat m ap rele w la w pa janm reponn. Ki l ap vin kanpe sou mwen la? Oh, sa w gen konsa? Gad figi misye, sa w gen? Apa m tande Rose di m jodi a w fè yon ou vle bat li, sa k pase? Rose di m e pa de jouman w ba li, èske se vre? M pa di w. Epi li tèlman maledve, ou pral kanpe nan figi w li di w wi, li te di yo. Ak tout sa Rose di m yo, ou te di yo vre? Alò w pa t di m konsa ou pa ka fè, ou pa ka fè ti bòn mwen m pa ka manman w? Sa w te di m? Ou wè jan l kanpe nan figi w li di w wi, Sa vle di timoun nan montre l pa gen respè ni pou ou ki papa l la ni pou mwen. Kiyès ki di w pou di bagay sa a, Alejandro? Kiyès ki di w pou di bagay sa a? Epi pa gade granmoun nan je, granmoun ap pale avè w mete je w isi. Isi pou mete je w, pa gade E sa w gen apa w kòmsi w pa janm mete maten, sa k pase w? Fò w fwete ti gason sa, fò w fwete l. Fwete l, fò w fwete l. Mwen menm, timoun nan fon dezòd, fwete l. Avè w m ap pale, avè w m ap pale, oh! Mete, fè l mete ajenou la. Mete, fè l mete ajenou la. Mete w ajenou non, oh! Yon granmoun ap pale avè w, vire isi, fè fas ou isi. Pa gad granmoun nan je. An, Rosie Moutwaze depi nan tèt zòtèy, depi nan tèt zòtèy rive nan très cheve. Cheri retire sentiwon dat sa ou nan pale anpil avèk timoun nan. Moun pa nan pale anpil ak timoun. Timoun nan fo dezòd pran sentiwon, vide baton sou li. Poze w. Se mwen k ap pale avè l. Hein? Di mwen poukisa w ap joure Rosie konsa? Li pa fè manje ba ou? Hein? Rose pa fè manje ba ou? Epi konsa wap jwe kès ki baw dwa pou jwe? Men yo di wap goumen avèm. Wap jwe avèm. Si chak fwa ou fè yon bagay m tou ap padonew. Si chak fwa ou fè yon bagay m tou ap padonew. Ou pap janm kite malelve. Ok. Jodi a map baw 10 kout sentiwon sèlman map baw. Pou m fè w kite malelve. Pase Rose se madanm mwen yo sipoze respektel. Ok. Paske m pa baw fè anyen la ankò. Se nik leve fè devwa w ok benyen kouche dòmi gade nan tablèt ou m pa baw fè anyen ankò pa vre m pa janm baw fè anyen poukisa w oblije poukisa poukisa w oblije poukisa w oblije poukisa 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 kouche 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 Di m nou pa ka fè dezòd. Baby. Baby, m wè w fache baby. Kòman pou ta vle pou m fè? Ah baby, pa fache mwen timoun li ye baby, pa fè sa monchè. Menm si timoun, timoun nan, li pa timoun piti, li gen lespri. Li pa yon timoun 2 zan, pou yon timoun 4 an. Baby, ou wè m sot kale l jous si pou l kapab ranje l baby. Baby, depi l pa ranje l, depi l pa kon respekte w, m ap toujou kale l baby. Mwen dakò, ok. Kòm m wè ou pa sitirè, ou fè tout sa ke m di w fè pa gen pwoblèm. M ap eseye konprann sa. Non, non, baby. M ap fè tout sa k posib, baby, dakò? Mwen dakò, baby. Men al benyen non, pral prepare yon ti spaghetti pou m manje, dakò? Baby. I love you, baby. M pral benyen, baby. Oh, fatige. Tèlman fatige.